Imajine w, n al andeyò, n al dèyè nèg la. Nou vin lave l avè l. Nèg la nan lari a, men. Men. Nèg la nan lari a, men. E pa misye k ap vin la? Sa n ap fè, n ap rele misye, n ap mande l poukisa l pa baze avè n. Paske misye e bon zanmi nèg la te ye, monchè, nèg la rete, nèg la trayi n konsa menm. Sa w di a verite, wi. Ann tann misye. Yo, James! M bezwen w wi, man. Pa gen pwoblèm non, frè. Ah, nou poze, man. Sa k pase, man? Ah, monchè, depi kèk tan, jan w te avè n nan, m wè ou pa konsa ankò. Ah, ou pa bezwen enkyete w, monchè, man. Nou konnen sa k fè m pa baze avè w, man. Yon move rèv m fè, papa. Depi la, m santi m pa nòmal, man. Menm soti m pa soti, non. Lè w fè yon rèv, ou ta rele m bay, ou di m men tèl rèv ou fè, man. Monchè, baz, depi lè a menm soti m pa soti, epi telefòn mwen te pèdi, man. E aprè m achte yon lòt, men m pa menm kwè e yon kanal li ye menm, baz. Ah, monchè, m pa renmen sa menm non, apa non. Ah, mesye, m pa bezwen enkyete nou, e baz mwen nou ye. Nou toujou avè m, mesye, men m pa, ah, pa bezwen enkyete, baz. Men ok, man. Se pou sa m te rele w la, wi. Sa t gen la menm te je bon. Pa men. Yo, ok, mesye. Yo, frè. E tande m t ap tande jan m t ap pale a, m t ap tape misye pa pou 100 rezon m bot sa a. Mesye, konpè Bosonno, ou pa wè kijan n devèn? Lè ou mennen kò gang sa yo la, ou pa wè nou pa janm jwenn yon travay ankò? Monchè, e pa manti non. M fè yon rèv wi. M reve yo arete mesye a. Ebyen, depi wè sa, depi yo fè sa k mal. Kot lajan, men kot lajan, konbyen lajan w te ban m la menm? An non, tout lajan sa, nèg yo depoze atè a, li gen ameriken, li gen ayisyen, li gen ewo. Pou mwen 5000 goud ou banm? Ah, ah, non, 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 ou pa ka banm vye ti lajan sa. Tande konpè, tande, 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 konpè Bosonn, nan vye bitasyon m nan, ou pa vin leve diskisyon ansanm avèk mwen non. Ou pa t wè lè m te pase menm sou li, ou pa t wè lajan yo te pran, ou te wè m te pran l m foure l nan pòch mwen, konpè Bosonn. Ebyen wi, dyab la pran pa l, men rès la epi pakèt ewo a yo. Men sa l kite a, m pa ta ka ba w separe l rien pou mwen, pou m ansanm avèk ou. Ebyen, ok, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mwen ki pwoblèm pou te genyen? Ebyen, pa gen pwoblèm. Ou kraze, ou kraze. Mwen, bon, ou pa tande sa make, mwen make? Ak Jezi tout bagay va byen. Mwen pral kite tout bagay sa yo. Enben. Wi. Ebyen, ou pran lajan, pa gen pwoblèm. Wi, bon, se non, ou fè ti wap diskisyon nan lakou, nan lakou a, ou mèt ap fè ou tou, konpè Bosonn. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, m ale. M ale. Monchè, ou. Jodi a, nou debrase lari a, men. Ay! Nou byen pase wi. M fatige men. Met zam nan sou tab la. Anvi. Oh, monchè. Sa yon chaje pa genyen. Gen toujou nan sa monchè. Gen toujou nan sa. Lè an lari jodi a menm. Oh, oh, tande. E, sa ankò? Monchè. Ann gade kòb la pou mwen menm. Oh, gen kòb wi menm. Gen kòb wi menm, kenbe sa. Konbyen an konte yo menm? Enben ou mèt konte sa nan men w lan. On sèl nan men pou m konte. Men tou konte tout. Mwen tou konte tout wi. Kenbe sa, kenbe sa, wè sa? Sa nan pòch mwen. Epi sa yo menm, sa ou wè sa m pran sa tout chajè. Sa n ap fè kounya la menm? Monchè, n ap byen pase nèt tande menm. Pase nèt. Sa n ap fè menm ak pil telefòn sa yo? Bon, si n pa t gen pwen sou nou pou n te gen tout telefòn sa yo kounya la. Tout se kòb. Monchè, piga m pèdi non. Alè m mache, m mache la, piga m pèdi non. E bò isit pou m fè wi. Pa regad mò a konsa. Yo, ou wè zòn sa menm, e la tout boujwa rete menm. Mwen la baz, pa gen kou rate. Nan zòn sa gen bagay monchè, deja gen bagay nan men, gen bagay. Monchè men, ou wè jodi a la menm, n ap byen pase. M tande vwa sirèn wi, gen nèg gen chèn nan zòn nan wi. Lage l menm. Lage l menm. Ann manyen chèn nan. Ale. Gad yon sezisman. Ann chita, ann chita. Bri sirèn nan menm. Mwen an bon se vre men poko fè kòb pou n, an di kòb nou te depanse a men pou n fè l non men. Non men nou bay granmoun nan ameriken, nou ba li ewo, nou ba l tout kalte lajan men nou poko ka tire yo non men. A e lari a pou n brase men pou n jwenn kòb nou te met deyò a. Jodi a la baz se dènye jou wi men pou n tire kòb nou te depanse. Se pa pou san yo san kòb sa a. Pa nan bagay non. Jodi a dènye jou baz pou n tire kòb la. Fòk nou brase lari a jodi a. A monchè, ki bagay w ap vin di vil pa t bon sa? Bon, e lavil la ki gen tout bagay menn. Men nou andeyò la, nou pa p regle anyen, nou ap vin di vil pa t bon. Konnen w pa konnen tande, nèg yo e zam y ap kenbe, moun y ap fri sou papa. Mwen m pa renmen bagay sa papa. A menm lè sa monchè, la, sa m ap fè andeyò a? A mwen. Mwen gade papa, m pa renmen papa. Nèg andeyò, sonje, zafè w pa jwe avèk nèg. Mesye, mesye. Ou pa menm konn sa k ap pale a menn w ap di andeyò. Ou konnen w pa konnen, mwen konn sa k ap pale. E sa andeyò ak nan san w monchè. Nou pa ka ret lavil menn. Lavi sa menn, li pa bon pou nou non menn. Ah, lavi sa pa fè nou pa travay monchè, nou pa jan sa ye a, jodi a fò n tire kòb la menn. Ah, e sa l ta di menn, se lapli ap fèt pou nou. Ah, bon kot lapli ale? Kòman kòmanse ap monte la menn. Ah, ti lapli ki piti a menn. Poko gen anyen non, poko gen anyen. M felisite Tito pou sa l fè a wi menn. Gen nèg ki pa tap fè l. Nèg la yo pa ka ret fimen rale zam sou moun sèlman menn. Gen jaden misye ap vin travay la menn. Ou pa travay la tonton ankò menn. E pa la ou vin chita menm. Pa gen bagay pou di andeyò a menn. Mesye, kòman nou ye la? Oh, granmoun nan, kòman w ye? Sa gen la, sa gen la. Se pa ti gason sa m kite pou lè konsa menm bèt la l pa chanje non. Kiyès se la? Men jennonm nan wi. Kiyès, Bouboul? Men jennonm, depi maten m kite pou l ta chanje bèt la, e nan fouk li vin rantre. Misye? Enben pa gen pwoblèm, m konn sa m ap fè. M konn sa m ap fè, pa gen pwoblèm. Sa k sou li la? An moun fou menn. Tonton fou men nan jwèt mwen sa. Ki vye pòl sa? Misye vle tankou menn. Se tankou eskwad pou m al mache avè l chak maten al chanje bèt pou li menn. Misye pa vle m fè yon pa non menn. Tonton e moun fou li ye ki bagay la al chanje bèt sa. Mwen men sa k fè m di m ap kite andeyò a kanmenm. Ah mwen m pa gen ide pou m ret andeyò non papa. Depi w ap lage m ap lage tou wi papa. Se de afè lavil sa n ap pale a mwen m di ladan li pa bon mwen m ale tande frè. Ou menm Tonton frè m. Ou menm e sa eskwad la ki te nan son la. E sa eskwad la nan son. Ou retounen vin mache eskwad. Poko menm! Sa tifi sa panse l ye isit la la menm? Li chita la pran kòm yon prensès, li pa pou regle anyen. M pa konprann wi tchoul ou te vin fè isi a. Men nou gen pou tounen andeyò wi sòm. An ou pa vin fin fè tchoul nou isit la, w ap tounen andeyò. Leve la mwen! Bon m al ranje afè m epi pou la kay. M pran pitit la, m voye l lavi, san ke n pa mete anyen sou li. E m pa ta renmen pou dyab la vin manje pitit la nan men m non. On sèl grenn nan. Oh. Kouman w chita, ou chita men nan machwè? Kouman sa, sa k pase w? Kouman w chita konsa? Ak pitit la m ap panse konsa wi. Nou pran l nou voye l lavil, bon, nou pa gentan mete anyen sou li non. E jan m konnen yo di konsa lè timoun fenk al lavil dyab renmen al tante yo. Ah! Se pa manti non. Bliye m bliye lè nou, lè l ta prale a pou n te fè, pou n te tou al kot konpè Debolay. Men, sa pa pwoblèm. Nou ka toujou voye l wi. Nou pral kot konpè Debolay, n ap voye l, n ap voye l, n ap fè nou, nou fè yo voye l ba li kote l ye a. Ebyen sa n ap fè, nou pral kote l epi n ap fè yon bagay tankou l ap voye l sou li kote l ye a. Wi, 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 e sa pou n fè. E sa pou n fè. Paske konpè Debolay tou la, li tou, li konn tout bagay sa yo. An, n ap tou al kote l kounye a? E sa pou n fè. E sa pou n fè, madanm. Paske timoun nan vre, nou bliye, nou pa voye, nou pa met anyen anwo l. Nou pral kote l. Dakò. N ale. Li bliye, bliye. Mwen fin chifonnen depi kwizin deyò, mesye. Oh, granmoun sa m te rekonèt li wi. Nou konnen m kote n konnen m. Wi, nou konnen m, se papa papa timoun nan, madanm li mouri. Mwen menm sa, nou pa rekonèt mwen. Alepòk lè sa, n te timoun andeyò. Andeyò? Petèt se yon lòt moun, e pa t mwen. M pa konn granmoun sa non. E papa Babas menm. Kote w granmoun? M prale lakay mwen, mesye. Men, kijan ou prale lakay ou la, ak ti valiz sa k nan men w? Lakay ou ki bò ou prale a? M te lavil, m prale andeyò lakay mwen. Men kot pitit ou, kot Babas? Monchè, m te lakay pitit la, m kite kay. Monchè, yo derespekte m, okontrè gen ti telefòn sa a, nou kapab rele l pou mwen. Sa se yon telefòn? Sa pa telefòn mwen an. Sa se nan kay la l te ye, telefòn nan te sou tab la m pran li. Men sa k rele telefòn. Ban m nimewo a m rele l. Ah, m konnen m pa kenbe bagay sa. Rele l sou siyati l Desous. M pa kenbe bagay sa yo nan tèt an. Pou yo rele sou siyati l? Wi. E granmoun sa e fou l fou menm. Ah, yo tèlman manje moun, yo tèlman dyab tou. Se sa fè l fou? Bann gang. Tèlman dyab. Se nan vann sann nou soti, bann valpa. Nou touye moun twòp. A pa vòlè a, yo tou pran ti telefòn nan. Yo tou pran ti telefòn nan, fouye yo te vin fouye m. Yo genlè pran ti bagay la menm. Yon moun nan pase sa k konnen, sa k konnen a. Granmoun nan ap vini menm. Ann ale, ann ale. Bann vòlè,